Bonjou, bonswa tout konpatriyòt mwen yo, Ayisyen parèy mwen yo, kòman nou ye? Tout semèn sa, tout mwa sa, y ap pale de Ayiti, y ap pale de Ayisyen anpil. Gen moun ki pale de Ayiti an byen, ki fè kè nou kontan. Nou wè ke ce sont des moun ki fè rechèch, ki konprann, ki konnen kontribisyon Ayiti te pote pou yo gon peyi jounen jodi a, e kontribisyon ke nou aktyèlman ap pote a ekonomi yo a, ki fè ke yo gon e on peyi yo ka pale de li, e yo ka fyè de li. Jodi a mwen pa vin pale, mwen pa vin fè politik, ni mwen pa vin kritike okenn moun. Mwen vin pale pou m ede sèten moun konprann yon doulè anpil moun pa viv. Lè mwen tande moun ap pale, ap di, Ayisyen, tounen nan tenten peyi w la, sa w vin chèche la, nou pa bezwen w la, tounen nan tenten peyi w la. Mwen pa santi kòlè o premye moman, men mwen santi yon doulè. Paske mwen reyalize gen anpil moun ki pa konprann sa k ap pase nan vi e nan kè yon moun ki oblije kite peyi l. Li fòse kite peyi l. Ann pale de Ayisyen. Gen anpil moun ki konnen Ayisyen kite peyi l paske l pa renmen l. Se pa sa, se pa vre. Pifò Ayisyen renmen peyi yo. E yo kite peyi yo paske yo fòse, yo oblije kite l, paske vyolans lan vini on vi de chak jou, e politik la agrave chak jou, moun nan oblije, li fòse, li kite. Se yon desizyon ki difisil pou pran. Se yon desizyon ki pran pou ka siviv. M ap pale de sa, se pa paske mwen li l nan liv, se paske mwen viv li. Jodi a, mwen pral eksplike egzakteman sa yon moun santi lè li oblije kite Ayiti pou l ale Ozetazini, o Brezil, o Chili, Meksik, Repiblik Dominikèn oubyen nenpòt lòt peyi. Epi, kisa k fè l oblije kite l? E li pa janm bliye kilti li. Si lapè ak sekirite te retounen ann Ayiti, pèsonn pa t ap bezwen pouse Ayisyen pou di, ale tounen nan peyi w. Okontrè, yo t ap chèche Ayisyen pou remèd, yo pa t ap jwenn. Ayiti se yon bèl peyi e se yon peyi ki rich an kilti. Sa e sa k fè chak fwa w ap wè Ayisyen fyè pou l montre kilti li. E a chak okazyon, li montre sa. Tankou nan fèt drapo, tankou e lè grenadye yo te vini, t ap patisipe nan mondyal la. Ayisyen yo te fyè pou yo montre tout kilti yo. Ok. Pou on moun konprann poukisa yon Ayisyen renmen peyi l, fò moun nan te vizite Ayiti anvan tranbleman de tè la e anvan kriz politik yo vin tèlman grav jan nou pa gen mo pou n di l la. Nan epòk sa, pifò Ayisyen pa t vle kite peyi yo. E anpil etranje te konn antre vizite. Mwen menm, mwen se yon egzanp, mwen te jwenn anpil okazyon pou m te kite Ayiti, m te refize. Se pa paske Ayisyen pa renmen peyi l ki fè l kite Ayiti. Se tou senpleman ensekirite. Ayisyen renmen peyi yo, yo renmen kilti yo. Pa egzanp, mwen menm, mwen fèt Ayiti, mwen etidye Ayiti, m fè primè m, segondè mwen, m al nan inivèsite, m vin yon famasyèn. E answit, mwen kontinye ankò, yo te bezwen moun pou ede nan syans e nan lapolis. M antre nan lapolis. M te youn nan responsab polis syantifik. E m kontinye ankò ap ede peyi m. Mwen patisipe nan kreyasyon Brigad Pwoteksyon dè Minè ansanm avèk UNICEF. Se youn nan pwojè mwen fyè de li. Nan pwojè mwen, premye kout plim, premye kout plim nan brigad la, mwen mete l ansanm avèk kontribisyon UNICEF. Se yon brigad ki la pou pwoteje timoun kont vyolans, kont atak seksyèl, kont atak domestik, epi kont itilizasyon, movèz itilizasyon yo nan lari. Li ede timoun yo grandi e byen pwofite pou laj yo. Kounyela, malgre tout sa yo, m se yon moun ki te byen bati pou mwen viv nan peyi m. Mwen te prepare entelektyèlman, pwofesyonèlman, finansyèman, moralman pou m viv e sèvi peyi m. Men yon bon jou, nan yon move tan m vle di, yon move tan kankou yon move tan k pase. Mwen te oblije pliye bagaj mwen pou m kite. Vyolans vin anvayi peyi a, menas politik vin ogmante, ensekirite vin tounen lavi chak jou. Mwen menm, menm mwen m te sibi anpil menas, fanmi m sibi menas, te sibi menas. Yon jou m pa janm bliye, m pa janm bliye sa, yon jou, fanmi mwen di m yon pawòl ke m pap janm bliye. Nou pito wè ou viv lwen pase nou antere w. Se pawòl sa ki te kase kè m. Ebyen se jou sa tou, mwen te pliye bagaj mwen, epi mwen di, pa gen wout pa bwa, met deyò. Lè m te pran avyon an, lè m te monte avyon an, m te santi on doulè, on tranchman vant. Dlo te soti nan zye m. Se pa t genyen m te genyen, mwen santi mwen te pèdi. Mwen pèdi on avni ke m te kreye. Mwen te pèdi yon avni, mwen te pèdi e tout sa ke mwen te planifye. Mwen te kite yon pèp ke m ap ede, fanmi ke m ap ede. So, pou mwen eksplike moun sa, se te yon tranche. Se te yon tranche l te ye. Gen moun ki panse lè w rive Ozetazini, tout pwoblèm fini. Oh, ou pa panse anyen. Non. Ou pa konn konbyen fwa dlo soti nan zye moun sa, pou l ap sonje kote l te leve e kisa l te kreye, ki plas li te konn ap travay. Ki lè, gen de lè ou rete, nostalji anvayi w. Mwen menm tankou lòt moun, anpil lòt moun, plizyè fwa m te konn rete san manje, m pa ka manje, m pa ka dòmi. M ap sonje bèl abitid tankou chak maten w leve, yo di w, gen moun k ap di w bonjou, epi san ipokrizi, moun ap ede w tou, ou jwenn moun k ap ede moun. Kote libète gen vrèman non li, travay pa prizon, kote kay w achte e pa w li ye, kote kay ou lwe se pou 1 an, kanaval se mèvèy, rara se bèl plezi, manje o natirèl, ou te mèt manje 5 plat diri pa jou, ou p ap janm gen gwo vant. Bon kafe, bon bannann, bannann peze, bon bagay, bèl plaj, epi bèl mòn, epi pa t gen gwo maladi tankou kansè. Mwen sonje plas mwen te konn travay, mwen te okipe nan peyi m, devlopman ke m te kòmanse fè pou konpatriyòt mwen yo. Mwen sonje tout sa. Lè m rete, lè m rete dlo soti nan zye w. Ok. Mwen sonje yon Ayiti mwen te vle kontinye sèvi. Èske moun ki pa viv eksperyans sa reflechi ak doulè yon pwofesyonèl ki oblije kite peyi pou l rekòmanse a zewo? Èske se akontantman yon doktè kite peyi li pou l vin rekòmanse la tankou yon ajan de sekirite oubyen pou l vin rekòmanse tankou housekeeping or sèvi nan restoran? Travay pa dezonè. Tout travay onè. Men se doulè nan lefèt ke moun nan te gentan prepare lavi l pou l sèvi peyi li, epi li oblije kite peyi l. La pral, li, kounye a pou l al fè sa ke li pa t pou l planifye pou l te fè. Se poutèt sa lè m tande yon moun ap di Ayisyen, e kite peyi l al nan peyi tenten nou an, li fè m mal. Se yon tranchman vant. Paske kounye la se yon doulè ki te fin ale. Moun nan foure yon bagay ladan l. Se yon plè ki te fin geri, epi moun nan ouvri l. Se yon doulè. Epi moun ap pale de asimilasyon, Ayisyen p ap janm bliye kilti l, paske kilti li bèl, kilti li rich. W ap wè Ayisyen ap viv tout kote, li p ap janm bliye pale kreyòl, li p ap janm kite manje lakay, li p ap janm pa danse konpa, li p ap janm pa tande twoubadou, li p ap janm pa selebre drapo l. L ap toujou chante mizik ayisyen. L ap toujou chèche kote frè ayisyen l ye, manje ayisyen l ye, manje lakay li ye. Paske lanmou pou Ayisyen, pou Ayiti p ap janm mouri. Si demen lapè etabli, si demen moun ka mache an pè, lalwa tounen. Ayisyen ap tounen nan peyi l, yo p ap janm ka pwononse, yo p ap janm jwenn okazyon pou yo pouse yo. Anpil Ayisyen ap tounen, san pouse. Se sa moun nan pa konprann. Se ti pawòl sa m te bezwen pale a moun nan pou l konprann. Konprann sa k ap pase nan kè yon moun. Ok? So, kòm tout, fò nou aprann imen. Fò nou imen tou. Ok? Yo ka retire yon Ayisyen an Ayiti, men yo p ap janm retire Ayiti nan kè yon Ayisyen. Se sa k fè Ayisyen p ap janm adopte kilti pa moun, l ap toujou kenbe kilti li. Mwen ta mande moun sa yo, olye yo pouse do Ayisyen, eseye ede retabli sekirite, lapè. Ede fè sa. N ap wè si n ap bezwen ouvri bouch nou pou nou di sa ankò. E se lè sa a tou, nou pral konnen enpòtans Ayisyen, lè Ayisyen pa bò kote nou, kijan gen anpil bagay ki pa ka fèt. Kijan pwodiksyon ke n ap pale, nou fyè de li jodi a, nou p ap ka jwenn, nou p ap kapab fè l. Ok? Se ti sa sèlman m te bezwen di e m te bezwen fè konprann. Ok? Mèsi bokou.